Kòman nou ye mezanmi? Istwa sa se yon bèl istwa li ye, e se yon istwa m ap esplike nou la ki fèt reyalite. E istwa sa, m kapab montre nou kòman Dominiken menm yo te ap fèmen fwontyè a, e Ayisyen menm nan avèk pwòp bitasyon pa yo, gade kijan yo menm avèk dyab rasyal pa yo, e fòs yo genyen lakay yo, gade kijan yo pral ouvè baryè a san ke yo pa manyen baryè a. Mezanmi, sa se yon istwa pou tout moun ta gade mezanmi, pou nou wè Ayisyen pa nan jwèt mezanmi. Ayisyen pa jwe, pa jwe, pa jwe. E sa fè Dominiken vin arive pè Ayisyen anpil anpil, paske yo wè Ayisyen yo menm, bò kote mistik pa yo, yo pa nan jwèt avèk whatever moun. Anben ou menm ki ta vle konprann videyo sa, gade jiska lafen, ou kapab wè jan Ayisyen pral ouvè fwontyè a avèk fòs dyab rasyal, fòs bitasyon lakay yo. Yo menm yo pa nan tenten yo menm. Men kijan Ayisyen pral fonksyone yo menm. Gade pou nou wè. Baw! Yo! Ey, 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 pa, la puerta está cerrada, orden del presidente. Ki pa, ki bagay tenten misye ap vin, w ap pale pa w la nèg la, di misye ouvè bagay li a men. Yo no tengo problema con ustedes, pero la orden es del presidente. Cero problema con ustedes, la orden es del presidente, yo no la voy a abrir. Ipa, diache, vale, ¿qué es lo que fue lo que no hiciste ustedes, vale? No, yo sé que ustedes bregan con su brujería y su vaina, pero yo la voy a hacer. Bueno, ¿qué es lo que? ¿Estamos abriendo la puerta? No, no abrir la puerta. Depi w di misye n ka ouvè fwontyè a nou menm. Tú vas a ver qué es lo que. Sí. Dame. Vale, yo soy haitiano, tú vas a ver. Es que ustedes no quieren abrir la frontera, ¿verdad? Eso es la orden del presidente. El orden del presidente. Tú vas a ver qué es lo que. Tú te vas a ver qué es lo que. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se dice? No te preocupes. ¿Cómo se dice abrir a, Zanmi, di misye, depi w di misye se Ayisyen, n ka ouvè baryè a, papa. Ouvè baryè a. Ouvè baryè a, ouvè baryè a. Wi, puerta, ouverte. Ah, no, no te vayas. Puerta, fermete. Ah, somos haitianos, vale. Pues nosotros podemos abrir la frontera cuando quieran, oye. Puerta ouverte. Yo voy a comprar una vaina al dominicano. Dale. Loco, podemos entrar ahí cuando quieren. Puerta, ciérrate.